Konbit nan kominote ayisyèn nan. Sonje l ekri an anglè, tout moun ap konprann. Alright? Dekouvri kijan tèt ansanm ka retire nou nan yon pakèt pwoblèm finansye. 150 moun ki mete tèt yo ansanm, li ka chanje desten nou non sèlman pou mwa a e pou ane a. 150 manm a 80 dola pou mwa a bay 12 000 dola. E pandan yon ane l ap bay 144 000 dola. So sispann divizyon an, sign up nan Tag 9. E 144 000 dola sa a se yon opòtinite pou nou chanje vi nou kolektif. Pran desizyon, link lan nan pwofil mwen. Konsiltan an granmoun. On apèl dirèk pou tout enfliyansè yo. An nou rasanble pou linite. www.tag9.com. An nou mete fòs kolektiv la ansanm pou nou kapab fè yon sèl aksyon ki se avèk enstriksyon Guide Tag 9 pou nou gide aksyon nou. Epi gade ki wòl n ap fè, epi join the movement. Rale youn, rale lòt. Tèt ansanm se sèl solisyon nou nan moman an. Nou montre kisa nou fè deja nan diferan pwodui e nou se 5 stars on Google. Nou fyè pou nou sèvi kominote a. Kounye a, kesyon m pou ou se kijan 12 000 dola t ap transfòme kominote ou? E kijan ou menm ou ta renmen patisipe tou nan fè l rive 144 000 dola anyèlman nan kominote a? Link lan nan pwofil lan, sign up oubyen ale nan www.tag9inc.com. Nou la e sonje ke li nan yon lang ke tout moun pral tande l, tout moun pral kopye l. Donk lè nou limite, nou di enpe, nou se renpe, m se Fener. Konsiltan ekonomik e espirityèl, www.tag9inc.com. Link lan nan pwofil lan, sign up, n ap rasanble. An nou fè bèl.